Sa ki la, papa? Oh, oh, anfòm, bòs mwen. Sa ki gen la? Byen menm, papa. Ou konnen lè m tcheke w la, e nouvèl m pral ba w. Ah, gen kèk bras ki tonbe. Ah, monchè, bon, ay moun k ap veye nou la. Yo, ou konn ti machann pate a k anba, ou konn Betina? Ah, si e sa w pral, nouvèl yo pral ban mwen, m konn tout bagay deja. Ah, men sa vle di lè m t ap fè l lè w te la, yo, lòt jou m kenbe manmzèl. Vyann nan vyann, menn. Fann manmzèl. Ou wè lè Moyiz t ap fann lanmè a pou l pase a, m fann. Kòman vyann nan? Pa di m pral nan relasyon avèk manzè san kapòt, frè. Ou poko tande, ou konnen depi l dous li pa ka yon fwa nan mouda manmzèl m pral la. Li tèlman dous, menn. Kibò w prale? Mouda manmzèl m pral la, menn. Ebyen, ou pa fè nouvèl. Ki nouvèl sa li ye? Ou pa tande manzè mouri, menn. Se toujou gen yon seri de bagay la. Yo, pa tout bagay ou fè jwèt avè l non, menn. An, ou pa pran nouvèl ke manzè mouri? Oh my God! Kisa manmzèl te gentan gen la l mouri la? Ban m di w m kenbe manmzèl, m wonfle l. Ou wonfle l? Enben frè m, manzè mouri nan sida tande papa. Sa w di konsa menm? Vyann nan vyann. Ok, enben kounya la, li se doulè nan vyann. Kèt, vant m ap fè m mal menm. Ok, vant w ap fè w mal. Oh my God! E pa m jwenn nouvèl sa menm? Sa pèt, shit! Gad tenten mesye. Yo genlè kaka sou ou la frè. Yo! Ah, Yo! Al fout siye moun m fè kaka sou moun la wi menn. Se de vye nouvèl lap bay menn. Yo m di misye m fon bagay menn. Ah monchè deplase monchè oh. Jezi Kris frape yo.